Kaliforni. Vwala, wè. Sa se yon plak. Vwala, wè. Pour te dire au revoir, chérie. Vwala. Vwala, wè. Au revoir, chérie. Wi, wi, kounye a w ap li l pou nou. Mon Dieu. Wi. Émission Démocratie, hommage et reconnaissance Stéphanie Saint-Jean pour sa digne contribution et son savoir-faire au rayonnement de l'émission au cours des 4 dernières années. La direction de la STOM S.A témoigne sa gratitude. Port-au-Prince, le 10 mars 2020. Waouh! On te dit bye bye, chérie. Wè. Kounye a pale a piblik la, silvouplè. Vwala. Wè, wè, wè. Sa yo, oh! Wè! Mèsi. Donk, poukisa yo fè sa jodi a? Fò piblik la wè, fò piblik la. Wè, mezanmi. Oh, vwala, wè. Wi, wi. Oh, fò yo bay zoom, wè, wè sa. Wi, wi. Stéphanie, kenbe fò, kenbe fò. W ap pale, pou yo ba w zoom. Oh. Kenbe fò pou yo ba w zoom. Vwala, wè. Sa k fè yo fè sa jodi a? E se dènye jou m nan show a. E m pa ta ka ale san m pa pale avèk fan yo paske yo sipòte m anpil. Se premye eksperyans mwen devan tele. Se gras a demokrasi, gras a 2 mesye sa yo, Mazora e BET ki te kotche mwen depi o debi, k ap di m men kòman bagay yo ye. Fan yo tou avèk gras avèk kritik pozitif e negatif yo fè m, e ki pèmèt ke mwen la jodi a ankò rete fè 4 an avè nou, kote m ap kontinye travay avè nou. Lè m di m ap kontinye, sa vle di pandan 4 an ke m ap fè ap travay avèk nou. Mèsi anpil. Mèsi a Storm TV. Mèsi tout ekip Storm nan ki toujou ap travay avè m tou. Sa ki te la, sa ki Dimitri, Jordani. Sa ki te la, sa ki toujou la. Donk m ap di nou mèsi, mèsi avèk makiyez, mèsi a Ti Blòd Chakè. Vwala, wè, Ti Blòd Chakè. Mèsi avèk kameramann yo. Nathalie. E sa mwen ke makiyez nan Nathalie Larose. Max Santifort. Wi, wi, wi. Max son bon bagay ke li ye. A ki santiman w ap kite show sa la, fanatik yo k renmen w anpil la, Stéphanie? Wi, mwen pa, mwen kite l se pou rezon pèsonèl mwen. Ke m panse petèt a l'avenir ke nou ka konnen. Sa fè m tris anpil ke m, sa fè m tris anpil ke m ap kite, men m oblije fè l. Men sa pa vle di ke mwen, m pa mouri, m pa mouri, m ap toujou la. Donk nou ka toujou rete an kontak avè m sou rezo sosyo, sou non Stéphanie Démocratie. Petèt on jou m ka chanje l an La Belle Stéphanie paske m pa nan demokrasi. Men nanm mwen, kè m ap toujou nan demokrasi. M renmen nou anpil. Mèsi anpil. An nou fè m timid. Maryaj pral fèt. An nou fè m timid, wi. Elizabeth. Elizabeth, alò ki pou bèl pitit fi sa w te mete kote m, ki te dwe akonpanye m pou m fè wout la avè l. Men l ansanm avè m la, l toujou sou kè m, sou domèn mwen, sou poumon m. Vwala, wi. Ban m chante pou li. Wi. Fafane. Wè. Tu es mon abeille. Vwala. Pour moi, oui, tu seras la plus belle femme du monde. Vwala. Tu renfermes des qualités d'amour. Vwala. Pa kriye, cheri. Wè, wi. Stéphanie, pa kriye. L ap sonje fanatik yo. Pa kriye, Stéphanie, valiz la m kwè gon kòb ladan l, m ap pran. Ebyen, jodi a pa t gen owoskòp, m te chwazi moman espesyal sa a, ke se depa Stéphanie, jodi a se dènye jou Stéphanie nan emisyon Demokrasi, apre 4 an de prezans nan emisyon sa a. E di yo, e pa emisyon kraze, non. Non, se pa emisyon kraze, m pral pale avèk moun yo e m pral di nou emisyon Demokrasi, jiskaprezan, li poko ka kraze. Nou oblije, menm jan ou konnen se yon tranzisyon li ye, menm jan Nadège te la, li te vin rive, li pa ka kontinye, Stéphanie te vini, li te vin fè djòb la pandan 4 an. Emisyon Demokrasi gen 5 an, e ane sa ap fè nou 6 an, m kwè se 3 desanm k ap vini la, pral fè nou 6 an. Sa vle di, emisyon pa ka kanpe, jodi a se 10 mas li ye, sa vle di, le 12 mas, nou oblije pral fè staj avèk 4 lòt demwazèl. Pwosesis la kòman li pral ye? Nou pral fè 4 cho diferan avèk 4 moun. Piblik la ap gen chwa a 40 pousan pou yo obsève èske moun nan kapab fè djòb Stéphanie an. Sa vle di moun k ap vini an, fò l kapab obsève Stéphanie dirèkteman pou l vin fè djòb Stéphanie t ap fè a. M konnen mwen a BET nou ba l anpil frap, li te trè trè tolerant, nou fè l anpil bagay, ou konprann, li pase anpil mizè anba nou. Nou manje boulèt li. Wi, nou manje boulèt li, nou fè l sa l vle, nou woule l. Sitou konnen gen de cho, nou konn mande l fè de bagay ki patikilye, espesyalman lè n ap fè cho gede yo pou l oblije ap enkane yon manbo, ap enkane yon lòt moun, nou konnen se yon gwo travay li ye. E mwen menm mwen santi m prezante gratitid li e avèk plak donè sa a ke m bay Stéphanie, ke li pral mete l nan achiv li, sa vle di m konsidere 4 ane l te bay la, se li te travay anpil e Stéphanie te reprezante yon pakèt bagay pou demokrasi e m pap ba w manti, depa l la, li gen yon gwo enpak sou demokrasi. Swete ke moun k ap vin ranplase l la, m prèske di moun k ap vin fè djòb li a, paske m kwè ke Stéphanie li elle est irremplaçable. Pa gen moun ki kapab ranplase Stéphanie nan show sa a. Sa vle di m ap di fanatik yo, eskize nou paske nou konn lavi se konsa. Gen de moun, sa ka rive on lè se Biitis, sa ka rive on lè se mwen. Fò nou tounen paj la, nou pral oblije fè yon lòt bagay. Men jiskaprezan, mwen menm a Biitis sou wout la toujou pou demokrasi. Se Stéphanie k ale, men sa pa vle di n ap toujou kenbe kontak, n ap toujou ka pale. Si l vle fè yon jès avè nou toujou, e pa paske l pa nan show a, pou l pa kontinye fè l. Li ka toujou, bon, m pa konnen. Jou maryaj la, m ap vini. Ok, wè, li ka toujou kontinye fè l. Antoulèka, m ap di fanatik yo, eskize nou pou absans Stéphanie an. Yon lòt moun pral oblije fè djòb la jiskaprezan. Nou pa konn konbyen tan demokrasi rete ankò. Sa ka rive nou pa wè 6 an, men nou, n ap mache jiskaprezan pou n satisfè fanatik yo. Bondye gran, Bondye gran, nou pa pè anyen. E m ap fè nou konnen ke demokrasi, lè w vin la w ap griyen dan w lan, show a li trè trè difisil, se yon pakèt travay. Sa vle di, jan w wè yon manje, li gen tout bagay ladann nan, magi, sèl, chabon, tout bagay. Sa vle di se manje a nou jwenn la, men preparasyon l, li kontribye yon pakèt bagay. M ap di tout moun mèsi, n ap eskize m, epi trè byento m pral lage yon videyo sou lebèl AFAFD, sou paj Demokrasi a, m pral prezante 4 demwazèl ki pral pase casting yo, epi m kwè gen youn k ap pase le 10, e le 12 n ap kòmanse avèk stajyè a, m kwè debi avril n ap gen yon nouvo moun nan show a, men ap gen 4 demwazèl ki pral pase casting yo, nou pral fè yon show, men show a l ap pase nòmalman, nou pral eseye evalye moun nan, epi kounye a pou n wè si l kapab pran fòm vaz la, fòm vaz la ki se demokrasi a, epi moun k ap vini an se li k ap likid la. Di likid replasan, Vwala. Le vase qui les contient. M ap di tout moun mèsi, epi Stéphanie, mwen remèsye w pou 4 an sa ou pase anba nou, 4 an sa ou fè w ap satisfè direksyon Storm TV, 4 an sa ou fè w ap satisfè fanatik yo, 4 an sa tou fè w ap satisfè m tou paske mwen menm m te konn kotche w gen yon seri de bagay m konn mande w fè. Mèsi anpil epi babay Stéphanie. Se pou abitid nou Stéphanie. Mèsi ankò, babay cheri. Dimitri ap grate kabrit pou nou. Dakò. Men nou menm. Vwala. Epi. Ban mwen lòt ankò. Ban mwen lòt ankò. Qui vivra verra, qui mourra perdra. Demokrasi Ayiti for life. Jovenel kou. Men nou gen bayou la. Bon. Wi. Avoma prè pante. Wè, mwen sa kasan. Wi, m konnen w ap bay souri a. E souri sa renmen. Stéphanie renmen wè ti tou dan. Wè. Ti tou dan, wè, wi. Demokrasi, mardi 10 mars 2020. Wè! Men top 10 nan. Wè. Men ti top 10. 10 militan politik ki p ap janm anyen an Ayiti. Vwala! Wè, papa, wè. Nèg sa yo ap fè vi yo nan lari, radote nan radyo. Y ap pale sou opozisyon, epi y ap pale sou pouvwa an plas, papa. Wè. Militan politik. Dèyè djòb yo ye. Dèyè djòb yo ye. Dèyè djòb yo ye. Men pou dat sa, depi 86 nou nan lari, nou pa janm ka jwenn djòb. Vwala. Yo p ap janm ba nou djòb. Gen jounalis tou, wi, men w konnen, nou mete militan politik yo konsa, men gen, wi. Men jounalis yo, n ap repran yo. Wè. Y ap n ap gentan foure louko. Kareman, monchè, ou konprann? Wè. Bon. Dizyèm Wè. militan politik ki p ap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. Maryse Narcisse. Wè, vwala, wè. Sa ap fè vi l li pral nan eleksyon, papa. Wè. Fè tchoul Aristide, papa. Li ka pa al ankò. Wè, li pral ankò. Li p ap janm anyen, papa. E dèyè pòs li ye, li p ap janm anyen non, papa. Kounye a, e lesiv, wi, l fè pou Aristide. Wi, kòman wè. Wi, kisa, oh, kòman, ou vle di m bon madan Aristide Minouche li pral pèdi tan pral lave boksè Aristide yo, monchè. Boksè Aristide. Bon, bò kwis Aristide toujou plen plak bòl. Kòman fè konnen w wè bò kwis li deja? Oh, sa w ap di m la, monchè? Maryse Narcisse ki di m sa? Sa w ap di m la, monchè? Oh, wè. On lè mwen a Mazora pa parèt nan lakou a. Wi. Nou wè Aristide ap fè plake. Men sa papa wi. E tonbe l tonbe ki fè nou wè kwis li konsa. Men papa wi, konprann l ap fè plake papa wi, konprann wi. Bon kote l manke al soukwe djòl la k kore l. Wè. Di nou non di wi. Nevyèm. Wè. Militan politik ki pa janm, ki p ap janm anyen an Ayiti. Wè. Chavannes Jeune. Chavannes Jeune, wè, pastè Chavannes Jeune, men li papa, wè, gade. Li blanch papa. Li toujou ap mande djòb, li defwa li t ale sou mo krena, apre sa li t ale sou yon lòt bagay papa, li p ap janm anyen papa, wè. Nou pa ka di moun nan li p ap janm anyen. Li p ap janm anyen, lè m di w an politik, sa vle di li toujou gen legliz li, l ap pwofese fè bagay, men li p ap janm anyen nan politik, menm yon djòb direktè jeneral li p ap janm jwenn, wè. Uityèm militan politik ki p ap janm anyen an Ayiti. Vwala. Ton Ti Klere lakay. Wè Ton Ti Klere lakay, men li papa. Wè Ton Ti Klere. L al sou Preval, l al sou Mateli. Machann kleren pou rete, ou pa pran anyen. Machann kleren. Machann kleren pou rete. A galon pou met sou tèt ou, fè twoke. Wi, ou konprann? Wi. Machann kleren. Li gon plak. Fimen siga. Wi. Li dwe m siga. Wi, li gon plak machin ki ekri 22 22. Ou konnen gon kleren 22 22. 22 22 papa. Wè, ou konprann? Wè, Ton Ti Kleren lakay. Wè, machann kleren pou rete. Machann kleren. Fè vou pral nan eleksyon. Ayay. Setyèm militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Wè. Marie Yolène Gilles. Men Marie Yolène Gilles. Djòl pengwen. Men ni papa, wè fanm sa papa, wè Fondasyon Je Klere li kounya. Li te gen RNDDH, ou konnen Rosemond Jean te pran yon kòb pa anba. Kounya li kite fondasyon. Wè pa kounya l al fè pa l Je Klere. Ou konprann wè. Men kounya la e sa pou fè sèlman Marie Yolène Gilles papa, wè. Li pap janm anyen non. Wi li pap janm anyen papa, wè. Li pap janm, mete dèyè l, pap janm anyen nan politik. Nan politik, wè yo konn sa, militan, depi w di militan politik, yo moun yo gentan konnen. Manzè ta marye Britis wi. M konnen wi papa, wi, e fanmi Vnè wi. E fanmi Vnè. Fanmi Vnè wi papa. Li ta marye Britis. Wi fanmi Vnè wi papa, wi fanmi Vnè. Fanmi Wi, wi, ki bò, e sa w wè la, granmoun kannay sa l te renmen Roody Roodboy wi. Wi, men l te renmen Roody Roodboy depi lè, depi lè l ta Rutshelle la wi, l te renmen Roody, wè. Militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Wè, yo pap janm anyen vre. José Merilien Bab 40. Men ni papa, men ni Bab 40, men ni papa, wè, sa pap janm anyen. L ap fè vil nan lari a. Kote li? Sa e sou moto l mache nèt. Li la, li la, l ap tann manifestasyon pou l al pale. Ou konprann wè? Ou konprann wè? Sa pap janm anyen an Ayiti. Se pa Moïse wi ki te la. Men ni papa, wè, ou konprann wè? Militan politik sa pap janm anyen an Ayiti. Sa toujou santi lafimen wi. Wè, sa papa, wi, ou konprann wi? Senkyèm militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. Manman lavi. Wè, manman lavi, papa. Men ni papa. Manman lavi, wè, e priye, l al priye, papa. Wi, konprann, wè. Wè, l al eleksyon 3 fwa deja. Men ni papa. Mache Maria Sen. Madan Lawoza. Wi, manman Lawoza, papa. Wi, konprann, wi. Wi. Mache Maria Sen. Wi, konprann, wè. Wi, e non depo kot plaj, wi, l met Lawoz dòmi. Wi. Wi, w ap di la, monchè. Lawoz konn leve epi mak boutèy yo make Kokakola bò djòl li. Men bò djòl li, papa. Konprann, wi. Bon, gon lè l te vin la, e Pierre Richard Guillaume ki ba l woulib. Konprann wi. Katriyèm militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. René Civil, lavalas santi. René Civil, lavalas santi, men papa, wè. Wè, men pa dwe di santi, papa, men René Civil. Sa pap janm anyen an Ayiti. Li fin fè tchoul Aristide pandan yon pakèt tan. Apre sa, l pa gen kè Aristide tounen, li gentan kite l l al nan Seyan. Wè. Lavalas santi pa li pa ka trayi Aristide. Wè, ou konprann, wè. Enben, trayi l trayi Aristide ak fè l pa jwenn djòb deja, wi. Si l te ret nan Aristide, li t ap jwenn djòb deja. Wè, gade doktè Louis Gérald Gilles. Wi, li jwenn yon djòb kounye a, li reziste. Sa vle di depi w yon kote fò w mouri ladan l. Wi. Gade Privè. Wi, Privè. Gade Privè, wi, ou konprann, wi, ou konprann, wi. Ou pa wè Rivo? E lè Aristide tounen an, li kite l kounye a l al lòt kote. Men l tann Aristide tounen. Misye pa t gen kè li menm. Wè, René Civil. Wi. Anthony Barbier. Lavalas, wi. Ou konprann, wi. Gade DJ Hyppolite. Lavalas. Lavalas fini. Lavalas fini. Wi, ou konprann, wè. Wi, DJ Hyppolite. Wi. E Stéphane, wi, PHTK. Chak fwa yon kote. Nèt. Kòb k ap brase. E sa. Wi. Twazyèm Wè. Militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. Biwon Odije. Wè, biwon Odije, papa. Wè, men ni biwon Odije, papa. Wè. Sa ap fè vi yo ap mache nan lari anba limyè wouj, voye grenad, boule kawotchou, tèl bagay sa yo. Yo pa janm jwenn yon djòb, wè. W ap gade. Kase depo moun. Bon, misye te ka pran egzanp, gade l te ansanm avèk Assad Volcy. Apa Assad Volcy te jwenn yon ti djòb nan dwàn nan. Assad Volcy bon jwenn yon bagay. Kounye a yo fè l kado yon pikòp fwontyè gri. Ou konprann, wè, e djòb l ap ba li. Wi, wi. E Jovenel wi ki te ba li? Non, te gon lòt nèg avè l tou wi, Rony Timothé. Rony Timothé tou papa, ou konprann wè. Wi, nèg sa yo pa janm jwenn anyen non papa. Jovenel ki te ba li. Wi, ou konprann, Rony Timothé jwenn djòb. E w ap wè biwo Odije pa jwenn anyen non. E li wi ki t al mande pou Louko, fè Louko gen lòt ti machin pa l la. Pikòp la wi. Wi, li fè Louko jwenn machin sa depi lè l te nan radyo Makapolon. Boulos ki bay Louko l. Li te nan radyo sa wi, pase Louko te, lè l te fin, lè l te fin sot Vizyon 2000. L ale Zenith nan tren matinal. Avan l vin nan Eklè l te nan, wè, Transcenter. Mwen menm, ou konn bagay. Makapolon! Makapolon. Wè, a monchè, ou konnen n konn bagay yo, papa. Ou ap toujou rayi nou, n gen twòp enfòmasyon. A monchè, wi. Dezyèm militan politik ki pap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. Ti bebe pou l pile, Sò Ann. Mwen di Sò Ann, papa, wè. Sa Sò Ann janm ye, papa. E pa sèlman pile ti bebe sèlman nan pilon. Ou konprann, papa, wè, Sò Ann. Se kandida sou PHTK, li pa bon. Sa pap janm anyen an Ayiti, papa, wè. Ou konprann, wè. Manman epis yo rele l, manman epis yo, papa, pile ti bebe nan pilon, papa, wè. Ou konprann, wè, Sò Ann, papa. Sa nou repete bagay la konsa? Wi. Wi, ou konprann, wè. Bat bravo pou premye a. Wi, ou konprann, wè. Ou anmède moun twòp. Wè. Bat bravo pou premye a. Bat bravo pou premye a. Wè. Fout bat bravo. Bat bravo, fout bat bravo. Sa w gen w ap di mesye Araz la, yo di w bat bravo, bat bravo. Wè. Premye. Wè. Militan politik. Wè. Ki p ap janm anyen an Ayiti. Vwala, wè. Charles Henri Baker, machann bè. Men ni, men ni, men ni. Chak ane, chak ane, chak eleksyon li vin pran respè. Wè. M rayi lè w ap di sa. Wè, chak eleksyon li vin pran respè. Li gentan sou 3 respè la, papa. Wè. Wi. Kounye a l pa gen kamyon ankò non, pikòp li genyen. Pikòp li genyen papa, wè. Epi l tou kwoke ladan l. Wè papa, bis la gon slogan, lòd, disiplin plis travay papa, wè. Tina sa e pa li non. Wi, w konprann. Sa e pap janm anyen l ekri. Wi l pap janm anyen papa. Charles Henri Baker papa, wè. Bon, Top 10 BIC a moun ki te pote l pou nou la a, Fabrice Gaden, Randevou 33, apre sa dwàn, ekòl, pwofesyonèl papa, wè. Bon. Big up la, big up la. Mezanmi, wè. Chache big up la. Dlo sa m ap choute l. Monchè, kòm m ta fè bò dlo m nan. Misye te gentan bwè dlo a. Yes! Vwala, wè. Oh, se.